Pastè a mache avèk tout machin li pou fidèl yo fè ofrann. Pa gen kesyon ke ou pa gen kòb la nan menw, ou pap fè ofrann. Depi ou genyen tarjeta de crédito, ou genyen tarjeta de débito, wap fè ofrann jan ou vle. Wap sèlman di men kantite kòb wap bay nan ofrann lan, epi pastè a li menm lap metel pou ou epi wap pase tarjet ou epi pouw peye ofrann kòmsadwa. Sa vle di ke moun nan pa gen dwa chita bò kote w lan la pou l foure men nan pòch pou l fè ofrann epi ou menm pou chita la pou di a non m pa gen efektivo. Non, pa gen bagay sa. Pa gen bagay pou di ou pa gen efektivo. Ou pa gen efektivo men ou gen tarjeta. Ebyen pastè a di ke fòk ou peye ofrann lan nenpòt jan sa ye. Sa vle di ke si li menm l ap chire gòj li jis pou l ba w mesaj la, l ap priye pou ou, ebyen li dwe jwenn yon dlo pou l bwè. Chak lè ke l fin pale, ou konprann, li dwe jwenn yon ti dlo pou l bwè ebyen pou l rafrechi gòj li. Èske ou wè se yon bon ide osinon sa pastè a fè a li byen fè l? Ki reyaksyon w ou menm si tout fwa ke ou te nan legliz sa? Ki kòman ou t ap reyaji pou wè pastè ap mache avèk ti machin li jisteman ke pou l touche ofrand? Èske se yon bon ide? Hein? Di m, èske se yon bon ide?